Ok, pale avè nou. Ou gon kesyon pou ou di? M ap koute show a depi Las Americas, Santiago. Ok. Èske ou gon kesyon pou ou di? Ya, kesyon m gen pou ou di, m ap mande atis lan, ant Rutshelle avèk Bedjine kiyès ki pi konn chante? Talè. Quelle question? Bon. Non, men se yon kesyon kanmenm. Entre Rutshelle e Bedjine, kiyès ki pi konn chante? Yeah. M panse 2 atis sa yo nan 2 kategori, 2 level diferan. Bedjine chaje talan. Just w ap chwazi? Non, m ap pale pou ou, wi. Ou poze m kesyon an, fò kite m reponn jan m ap reponn nan tou. Bedjine chaje ak talan. Bedjine ekri. Bedjine se yon trè bèl tèt de fanm. E li gen anpil potansyalite. Pa kont, Rutshelle se yon bèt de sèn. Bedjine poko nan nivo Rutshelle, nan ni travay, ni nan nivo atis, ni nan acting sou stage, etc. Ni nan kenn bagay nan kesyon akonplisman. Donk, Rutshelle se yon moun pou yo mete anpil respè sou non l nan koze sa. Mwen se konparezon sa, li pa fè sans pou mwen, pou n gentan ap konpare nivo moun sa yo. Donk, Bedjine sou wout li la, sou pik li, l ap fè bèl travay, li fèk kòmanse, e nou gen 2 a 3 zan depi nou konn Bedjine. Donk, m panse l ap byen vini, l ap byen travay. E aktyèlman, li fè yon bèl step, yo an toune Ozetazini. Donk, se yon atis ki gen anpil avni. E depi kòmansman ane a, m te fè yon tweet pou m di veye Bedjine ane sa, paske li pa vin pou lapè. Se paske m wè lakay li yon talan. Men, oze konpare l a Rutshelle granm maten sa, m panse se inyore tout travay Rutshelle gentan fè nan tout karyè l.